Bonjour et bonsoir a chak grenn zanmi nou ki pral tande e gade videyo sa sou chanèl Eddy Jules la. Enben nòmalman enfòmasyon ke Enfo Jounen an li menm li pote pou ou aswè a, se ke li pral fè w konnen ke nòmalman e sitou nan moman sa nou konnen se yon moman kote ke anpil anpil moun twomatize. Enben n ap vin di w malgre moman an li pote anpil strès, li pote anpil kè sote, n ap vin di w bagay ki fè kè moun yo plis sote nan moman sa, sè ke yo mete nan tèt yo depi yo genyen maladi sa ki se kovid 19 la, enben moun sa li menm li met nan tèt li l ap mouri. Enben nòmalman, n ap vin di w aswè a, ou menm k ap koute nou Ayiti, ou menm k ap koute nou an Repiblik Dominikèn, ou menm k ap koute nou Chili, ou menm k ap koute nou Sirinam, e ou menm k ap koute nou Brezil, ou menm k ap koute nou nan chak grenn peyi ki gen nan mond lan, ki gen pou koute videyo sa a oubyen tande l sou chanèl Eddy Jules la. Enben nou vin di w aswè a, pa mete nan tèt ou ke lè ou gen maladi sa a, ou pral mouri. Enben, men sa pou w fè. Tout prekosyon ke yo mande nou pou nou pran yo, nou pran yo. E nòmalman n ap fè w konnen gen anpil moun ki gen maladi sa a yo menm, enben, infwa ke yo teste, nòmalman, yo wè yo gen maladi sa a, enben, gen anpil ladan yo ki pa ale lopital, ki rete lakay yo, ki pran les soins nesesè, ki pran medikaman ke yo mande yo pou yo pran, e anpil lòt remèd natirèl, anpil lòt bagay ke yo konsome tou, enben, moun sa yo, yo arive geri. Enben, se pou n montre w ke se pa tout moun ki gen maladi sa ki geri. Prenons l'exemple, dans le monde entier, yo anrejistre deja 5,5 milyon moun ki teste pozitif. Enben, pami 5,5 milyon moun ki teste pozitif sa yo, gen anviwon ladan yo 348 mil ki mouri. Wa imajine w 5,5 milyon moun ki deja enfekte e pami 5 milyon, 5,5 milyon moun sa yo gen sèlman 348 moun ki mouri. Ebyen n ap fè w konnen ou menm sitou k ap viv Brezil, k ap viv aletranje, kote ke maladi sa li menm l ap fè anpil ravaj, pran tout prekosyon ki nesesè. Si yo di w rete an karantèn lakay ou, si travay ou pa mande w pou w al travay, rete lakay ou, epi pran prekosyon ki nesesè. Si w ap soti, toujou itilize kach nen, epi toujou fè si ke tout sa w ap fè, ke ou dezenfekte men w. Ou soti, ou antre, ou dezenfekte men w avèk alkòl. E n ap fè w konnen nan Lamerik Latin nan, Brezil li menm, li se youn nan peyi ki genyen plis moun mouri e plis moun ki teste pozitif. E n ap fè w konnen Pewou li menm li vini aprè Brezil. Kòm nou konnen Pewou deja li sitiye l toujou nan Lamerik Latin nan, enben li se dezyèm peyi ki genyen plis moun ki teste pozitif e plis moun tou ki mouri nan maladi sa nan Lamerik Latin nan. E n ap fè w konnen anpil rezo ap di l e nou toujou tande l tou, e mwen menm konn di l tou, kote ke prezidan brezilyen an toujou di maladi sa oubyen viris sa, se yon ti grip, a vle di li toujou ap rejte l, toujou ap minimize maladi sa kòmsi efè l ap fè yo, li pa panse l ka fè yo vre, efè ke maladi ap fè a pa ka fè l fèmen peyi l, pa ka fè l fèmen bar yo, pa ka fè l fèmen anyen nan peyi l, enben kisa l wè, li wè ekonomi peyi a anvan ke l wè vi moun yo. Enben nòmalman, jounen jodi a, nou konnen nan Brezil li menm, yo fè konnen Brezil se youn nan ra gran peyi ki genyen plis moun ki ap mouri pandan pa è oubyen pandan yon jou nan moman sa ke n ap pale la. Brezil se youn nan ra gran peyi ke ka oubyen nonb de desè yo ap ogmante pi plis. Prenons l'exemple, nou te konnen avan, nou te gen Ozetazini li menm ki te toujou gen an tèt klasman, li te toujou gen plis moun ki ap enfekte e plis moun k ap mouri pa jou. Enben, n ap fè w konnen, lendi ki sot pase la, lendi ki sot pase la li menm, nòmalman, Brezil anrejistre anviwon 807 moun ki mouri pandan 24 è, e Etazini te a 498. E nan madi, li vin ogmante. Nan madi, pandan yon jou, Brezil genyen 1039 moun ki mouri, e Ozetazini, li menm li genyen anviwon 683 moun. Sa vle di, nan lendi avèk madi, nan menm tan, nan menm peryòd, Brezil genyen plis moun ki mouri ke Etazini. Sa vle di, pou nou menm ki ap viv isit Brezil, bagay yo, yo pa dous ditou, ditou. An nou pran tout prekosyon ki nesesè, an nou pa viv vag, an nou pa viv pou viv, an nou pa imilye oubyen pa inyore e prekosyon yo mande pou n pran yo, ann pran yo, ann respekte distans yo, epi pou nou pwoteje sante nou. Paske nòmalman se mèt kò ki veye kò. E a ou menm ki moute sou chanèl Eddy Jules la pou la premyè fwa, enben n ap di w pa desann san ou pa ban nou yon ti like, san ke ou pa ban nou yon abòne e pataje l avèk chak grenn zanmi w pou nou tout ka rete enfòme, pou nou tout ka rete e enfòme pou nou ka tande tout enfòmasyon sou chanèl Eddy Jules la chak mèkredi. Ebyen m ap di nou anpil mèsi, anpil, anpil, anpil mèsi. Tchaw.